shit, gad on bòs sa, mesye. Yo, bòs la. Wè, depi lè mwen ap vini an, m gentan konn se yon bòs ou ye, men. Yon bòs. Èske se manti? Manti w ap fè, monchè. Manti jan prese, men. Kite m pale avè w. Ou wè, san m pa manti, ou gen de zanno nan zòrèy ou, men. Ah, monchè, yon bòs ou ye, men. Eben, n ap wè, men. Konsa, lage yon ti bagay nan men m la, men. Zanmi, sa se yon Rolex. Sa se yon Rolex, men. Pa gen anyen, w a tcheke m, w a tcheke m lakay. Pase m konn wè w pase devan lakay. M pa sou anyen la, men. Machin nan devan la, lè m retounen, w a tcheke m. Yon ti jan prese. Gade, m ap tann ou devan machin nan, wi. Pa gen pwoblèm. Eh, boss, oh shit, you are beautiful girl, man. Kisa pou m fè menm? Paske, yo, m santi ou mete m tann twòp. M pa mete w tann, ok? M pa mete w tann, m pa t ba w garanti ke n ap ansanm. E gen yon bagay m anvi di w tou, paske m remake ou pèdi anpil tan, ok? M te twouve sa enposib, men ofinal m oblije di w li. Paske m pa vle w pèdi plis tan, ok? Men kisa l ye, cheri? Mwen menm avè w pap ka ansanm paske m pa gen santiman pou gason. Ou pa gen santiman pou gason? Ya, m pa gen santiman pou gason. Sa vle di kwa? Ya, madanm mwen son fanm. E se sa k fè m te jis twouve sa enposib pou m te di w, men ofinal, paske mwen, ou jis nwi m twòp. Ya mwen pa gen santiman pou gason. Ok mwen menm ansanm avèw pap ka ansanm m pa gen pwoblèm si w wè m ka salye m men pa pale m de sa yo ankò ok. Salitasyon, mennaj ou son fanm. Ya mennaj mwen son fanm ok m pa renmen gason m pa gen pil deskripsyon pou m fè pou ou ok. Ok se te yon plezi. Se te yon plezi. Bye bye. Yo! Sa gen la papa? Sa fè 4 jou m pa ba w news. Sa fè 4 jou. 4 jou. Ou pa ban m news. M pa ba w news. Bon jodi a, m pral met tèt an m deyò la pou m al chèche news. Ay dans k ap mennen w ap ban m la. Twò dansan cheri. Mezanmi! Yo! Kisa n ap fè menn? M grangou, m tout jan wi menn. Ou pa pral benyen? Shit. Sa ta se pa yè m benyen menn. Sa vle di si w benyen yè ou pa ka benyen jodi a? M pa ti bebe m pa jwe nan tè monchè. Ki bay m bay benyen. Hein? Kò w fini. Antouka, ann al met rad. Yo! Ki kot m ap jwenn ou? Monchè, w ap jwenn mwen. Ah non, ou mèt ale. Ebyen ok. E, m ap met rad sou mwen, m al brase la wi menn. Ebyen dakò. M ap tann ou. Yeah, G. Hey! Ankò! Sa se pa sè? Se pa sè legliz la? Sè legliz kisa? Hey! Lanmou bèl san makiyaj. Kòman nou fè renmen vye afè moun konsa? Men pou ann ale. Non, w ap rete la? Yo, sa k pase? Ou pa wè sa s on derespektan l ye menm? Li poko. Non, poukisa w deranje nou konsa? Wi, se sè legliz la. Sa k pase? Se pa se sè? E, kisa l ap fè la? Yo, misye just funny. Yes, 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 I'm funny. Poko. Yon bèl fanm konsa, yon fanm m pral bay bag lòt semèn. Pou kiyès? Kiyès ou pral bay bag la? Ah, eskize m, ou pa renmen gason? Mito, ann ale. Ou pa renmen gason? Wè sa m t ap di w lan, m te di w lye sa pa konfòtab. Kounya la ti a fè nou fon bò dwat, yon bò goch la. Yo, kote w ap voye tèt ou la? Talè, ou sot fimen? Ou konn bwè? Ah, pandan m wè nou la. Desann dwèt ou. Mito, ann ale. Se ou menm ki fè l ap pale ansanm avè nou la, wi. Madivin nan ap tape m ankò. Ou konn yon bagay? Ou wè sa w sot wè la, fè tankou w pa t janm wè l. Èske e byen sa? Ak yon kondisyon, w ap renmen avè m. Talè, kòman n ap renmen ansanm avè w la? Poko, poko, yon bèl timoun tankou w. Yo, ban m di w yon bagay. Ou wè sa w fè jodi a la? Piga w janm pran chans refè l ankò. Kisa? Ou wè sinon, li p ap bon pou ou. Pa janm pran chans refè l ankò. Ou pa wè Mariola ap bat mwen? Poze. Misye deranje moun. Sèlman sa, m espere w pa janm pale bagay sa. Kenbe l sekrè, ann ale mesye. Ah, wè, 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 e, Yo! Wè, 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 poutèt sa w fè a, e, madan mesye. Wè, wè, poutèt sa w fè a. Ah, koze an nou pran lari. pral legliz menm? Wi. Talè a, gen yon sè legliz ou k sot vini la, li di m konsa, li pa janm wè w al legliz. Men mwen menm, m toujou wè chak dimanch, ou toujou met rad sou ou, ou al legliz. Lasemèn ou al nan lajenès. Men sa k pase, li vin di m konsa, m ta vle di m se pa vre. Padon, ou ka redi sa w di a pou mwen, frè m? Sa vle di w kwè l? Nòmalman, fò m tande avi pa w avan. Konprann? Frè m, depi wè se lè m soti la m toujou al legliz. Ou si? Sa k pase, m toujou rive an reta. Lè ke m an reta, olye pou m al fofile devan pou tout moun ap gade m, m tou rete dèyè. Depi legliz fè m rive m tou ale, m pa di pyès moun, m pa salye pyès moun legliz lan. Men m ap mande avèk ki, a kèl fen pou l rive pou l vin di m konsa w pa janm al legliz, alòske ou di m ou toujou ale? Petèt li pa janm wè m, m konn an reta, frè. M konn an reta, epi m sèlman rete chita nan ban dèyè a, epi lè legliz fè m vini m ale. Se sa wi, paske ou konnen. M te refize kwè lè l te di m sa, paske devan je m la, ou rete la ansanm avè m, ou wè w toujou ale, epi pou l ap di m ou pa ale. M ap mande èske se yon bagay ki louch ou ladan l. Se legliz sa yo menm, yo toujou gen. M pa t panse anndan legliz te ka gen bagay tripotay sa a menm. M sezi frè m. Ou konnen yon bagay tou, yo wè mwen menm ansanm avè w nou twò alèz antanke frè e sè. Kounye a n ap chèche pou yo divize nou, bagay sa a. Men, si jamè sa l di m nan m ta vin dekouvri. Ou p ap janm dekouvri sa paske m pa fè Sa pa fèt. Sa pa fèt. M ta swete sa. Dakò? Dakò frè. M ale. Dakò sis. Ok. Monchè bro, m pap baw manti bro, depi m rat e premye fanm nan pran nan pèlen bro. Manzè pa di m e fanm parèy li renmen menn. Ou serye la menn? Tounen boule m sezi. Epi yow, si w wè menn tankou dyaspora l abiye menn. Yow manzè fre patnè, yow e fòs li yow, manzè rèd patnè. Sa manzè di w ankò menm? Lesbyèn manzè ye nan fote lambi menn. Lesbyèn. Bon pa lesbyen menn. Mesye! Men sa l di la. Bon fò ta lesbyen pou avèk lesbyèn monchè. Yo, m tèlman renmen fi an menn, m pap ba w manti. M tou regrèt ke m pa t on fanm wi bro. Tèlman w te anvi ansanm. Ah monchè, m tèlman anvi avèk fi. Li pa twò ta monchè, li pa twò ta monchè. A misye ap di m la. Li pa janm twò ta non menn. Pa janm gen yon bon koze lè m rankontre avè w non menn. Ou ka menndelize tèt ou wi. Monchè bagay Mendel la m pa nan li menm. Monchè, n ap mache san destinasyon. Kote nou prale la? Jiska prezan m pa menm konn kote nou prale. Yo, ah, yo, ban m, ban m ba w news. Ah bon, e li Tou nèf ak tout etikèt. Ti bagay zen de ouf, on bòt medam yo. Ou konnen se tripotay m ye. Yo, Lòt jou, m kenbe 2 madivin. Ki kote? Lòt bò a la. Psst. Yo, m ap chèche w, m pa ka wè w, m ap mache men m sot sou 2 madivin. M pa t la. K ap bon ankò. Ooh. Lè gen youn nan yo, e sa k pran pòz gason an. Gen youn nan yo k ap vin bat pou l moute sou mwen, m fè l. Kanpe sou pye l. Ti manzè bagay, ou bon, ou konnen le ou la fason se fanm ou ye nèt. Ou w ap jis pran pòz gason, men e fanm ou ye. Apre sa, e ti manzè vin ap lonje dwat nan figi m. Mòde. M manke mòde manzè si pa rale dwat ay. Yo, yo, pou wè fè bouch yo de a menn k ap kole ansanm menn. M pa t la, tonnè boulat chè. Lè ti manzè kenbe m nan kòlèt konsa. E m gade l, m fè yon ti ri. Ou konn kisa m wè pou li? Lanmò. Lè m voye dèyè l, m wè gon sèkèy dèyè l. Franchman m pa pou ki rezon m chwazi baw manti men jis lakay ou. Non, se ou menm pou m mande pou ki rezon ou chwazi vin ban m manti. Waw! Ebyen sa m te ka di w kwè ak sa k nan tèt ou a. M pa ka di w anyen ankò. Te m di w yon bagay. Èske nan legliz kote w mache a, se sa menm yo preche w? Mache fè tripotay sou moun? Yo preche m, lè m pa wè yon moun, m sipoze chèche konn. An, se sa w t al fè. Sa w di la avèk sa ou t al fè a, e de bagay diferan. Yo pa gen rapò non. Se paske m pa t wè l. Ou pa t wè l? Si sa deranje w, Kote l te ye? Li pa t legliz la, m pa t wè l, non. Li pa t vini. M pale avèk Jenny, Jenny di l te legliz la wi. Ou di li pa t legliz la. E se si depi Jenny vin legliz la, m pap pa wè l. M pap pa wè l. Se pou rezon sa a. Wè, franchman, genlè se ou ki pa t legliz la jou a. Genlè kote w t ale a, ou vle se la pou l t ale. Franchman, m pa wè kisa pou m di w ankò la. Ou pa gen anyen pou di m. Ou pa gen anyen pou di m paske w ap ban m manti. Ki manti m ba w? M pa konnen kisa k dèyè tèt ou. Ki manti m ba w? Kisa k pwouve w ke m ba w manti? Kisa k pwouve w sa? Wè, jounèlman, ou ta vin lakay la, ou vin di m yon bagay konsa ankò, ou vin fè m konprann ke Jenny pa al legliz, mwen sèl ki konnen kòman sa ap pase. Ou konn sèl sa m ap di w tou? Yeah. Lè ou vin wè sa m ap di w la, l ap twò ta pou ou. Ok, li mèt twò ta pou mwen. Oh, granparan. Ak cho. Poze frè m, poze. E sa k fè w vin kanpe devan m la menm? M pa rekonèt ou ni apèn ni apèn si non menm. M pa bezwen rekonèt mwen. M s on moun, tanto m bò kote w, ou fèmen je w, pwiu! Epi m gentan pase la. Tande? Ou omnisyan. Sa vle di se konnen m konnen w kanpe la menm. Lè fini, yon atis tankou w, kijan ou ta vle m pa ta vin kote w? Yo, wè, se youn nan bagay m pa janm renmen moun fè m. Pase m nan betiz. Atis pa tèlman met bay sa yo dèyè ankò. Ou mèt kite. Mèsi frè m, mèsi, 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 mèsi. M t ap byen renmen konn objektif prezans ou menn. Monchè, yon ti kòb mwen bezwen. Yon ti pay monnen. Ou serye la menn? Ah monchè, atis ou ye menn. Mwen jan bagay pou wap bay. Ou wè ti chèn, ti chèn nou byen klere nan kou menn. Pa fè m bagay sa monchè. Bon m pa rekonèt ou ni an pen ni an penti menn. Yo, di m sa w vle di m nan menn. Yon ti kòb mwen bezwen. M pa kwè se kòb ou bezwen vre menn. Kolòn nou ye monchè, m vin mande w yon ti, banm, mwen bò kote w mwen. Si m tap gon bagay sou mwen e pa kòb li tap ye non menn, epi tou ou wè m kanpe la menn. Ou gen kòb monchè, bon men. Non m pa gen kòb menn, bon yon sè m genyen la, ti sè m ka achte yon bagay la e li map tann la. Ebyen se pa libèlite se lou. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di? Map ret la jiska lamò pou tèl lè ti sè w la vini. Nap tann li. Wi. Fòkè wi nèg. An pasan an nou fon depase gen lè fini nap boule tan la. M pa konnen ni an pent ni an penti may may baw telefòn an lè w kouri avè l la. Se ah lè w pa konnen w vre gwo bagay. Poutan se mwen ki pi bon kolòn w la. Pandan w la on nèg pa ka vin ba w kou la non. Pandan w bezwen kòb la. Wap fot. Nan pa tande sa men lap vini. Oh. Bonsoir monsieur. What the fuck? Wè misye menn, yon betizè misye. Depi talè a misye ap pale yon pakèt radòt menn epi me. Ou konnen l? Kote m rekonèt misye? Talè a la misye. Se sè w menn! Wi se sè m kisa k gen frè? Bien sûr ke m se sè l. Ok, deplase. Sa k gen menn? Dezole pou tan nan ale non paske m pap ka rete fò m al prepare Non gon bagay m pa ka konprann. Se pa libèlite, se lou. Kote w soti menn? Ou rekonèt li sis? Non. Ou rekonèt sis mwen menn? M pa rekonèt li. M pa konn. Ebyen banm bay, banm bay la pou m ta. Ki bay? M te dwe misye menn. Banm di w. Bon m pa dwe w. Sa ke pou l te ban mwen m gentan sot achte avè l. Yon lòt fwa. Yon lòt fwa, yon lòt fwa, yeah. Yon lòt fwa nan jere w tande. Ou mèt ale. Ah! Madivin nan se sè misye. Hey! Pral gen koze dans la République. Bon, kòman nou fè tripòt konsa? Se paske m konnen m ta pral kwaze w la menm wi ki fè w m abiye konsa. Bon, kòman nou fè konsa? M te di w al lakay la, sa w t al fè? Sè Jenny, nenpòt moun, depi w ou nan yon asanble, ou pa wè sè w, nòmalman ou dwe pase pou konn sa l gen. Ou pa gen nimewo telefòn mwen, w ap rele m, w ap mande m kisa m gen. W ap rele m, ou pa t gen dwa vin lakay mwen san otorizasyon m. Kòm tou m prèske pa vin legliz nou an ankò. Kòm tou, ou apati de jodi a pa rele m sè Jenny. Ou ka wè m nan lari a, pa rele m. Ou ka jis sèlman di bonswa, bonswa, epi se fini antre nou. Sa se tripotaj, bann sè legliz tripotaj. Mèsi sè. Mèsi sè. E kisa sa genyen Si m al lakay ou sajman, m al kot frè w la, frè w la met pou mwen, men kounye a ankò ou menm. Sa se tripotaj sa ye. Èske w konprann? Sè m, èske w vin legliz la vre? Menm si m pa vin legliz la, w ap rele m, w ap mande, ou pa gen dwa al lakay mwen san otorizasyon m, Falannn. Ebyen ok. Sè Falannn, sonje mete sè Falannn. Sè Falannn? Bon, sè Falannn e pou tripòt konsa. Moun ki gen sè devan non yo pa tripòt konsa, yo pa veye zafè moun konsa. M pa t vin legliz, m pa vin legliz, nan kisa sa regade w? E si m vle m vin legliz wi?